yo menn baz. Ba yo, ba yo, ba yo di. Sa vle di pou m pa ka jwenn yon moun nou bon so. Jan m konnen raketè mesye. Ah, bon bagay monchè. Pou men wikenn rive nou pa ka al bwè kèk byè jan n raketè menn. Kèt mesye. Oh, yo, kèt. Men Prezdòd la. E pa Prezdòd? Nou bon. Nou bon, nou bon, se pa grav. Nou pral montre nou Yo, baz, konn sa w fè? Konn sa w konn konn plan deja. Konnen, wè sa ou la, nou pral bon sou Prezdòd avè w. Ou konnen misye renmen Aldo anpil? Ah, m di w, nou pral bon sou Prezdòd. Nou pral fout nou plòg nan do. Kòm wikenn nan fèt. That's it. Sa bon. Atann, atann, nou prepare, nou prepare. Kòman n ap pale sou misye? Ah, m di w, mwen m di w, nou bon sou yo. Mezanmi. Kòman n ap pale sou misye? Yo, ou pa bezwen enkyete w. Nou konn tout bagay. Ou wè jan n ap parèt sou misye a? Misye pa ka pa pran nan kou a. Ah, ok. N ap fin ofri misye sa, epi n ap chanje yo sou misye. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Hey, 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 Prince. Yo, sa k ap fèt la, Prince? Bon bagay yo la, brother. Ah, ou konn bagay la, M pa vin nèg sa yo, mesye. Bon konnen, yo, lavi ap maltrete nèg. Lè li rive, nèg pa ka bay, nèg gen pwoblèm, nèg cho. Poko, poko, mesye, sa yo. Yo, bwa, si konnen depi ou wè nou, se sou bwa. Misye bliye, misye bliye nou. Yo, m konn bout ou renmen ti Aldo. Byen renmen la, brother. Ah, ou poko ka manyen, ou poko ka manyen, ou poko ka manyen. Ou poko ka manyen, paske nèg cho. Ou konnen m pa pran dil sa yo nan men nou. Ban m di w, yo, zo, wè sa la, s on bwa cho. Nou bezwen nou p ap rete. So ba nou 100 dola pou sa epi pran. Yeah. Bon bagay, bon bagay. Ba nou 100 dola. Ou mèt gade, ou mèt gade. Ou mèt gade, monchè. Tou nèf poko mete. Tou nèf poko mete, baz. Menm papye a manke Aldo. Ah, tou nèf poko mete, zanmi. Tou nèf poko mete. Cho cho, ah, fè cho. Yo. Tèt ou pa bon? 100 dola m di w wi. Mesye m pa gen kòb mesye, n ap ban nou 25 dola. Ah, sa misye ap di la? Poko, poko, poko mesye, poko, poko. Kòm m wè se nou de a bagay sa yo mesye, m pa gen kòb mesye. Ah, monchè. An ban nou 24 dola, nou chak ap pran 12 dola. Ki bagay misye ap di? Ok, ok, fè l 25, fè l 25, fè l 25. Yeah. Nou bezwen l kòm nou. M ap pran, Paske patnè m wi. Paske patnè m n ap ba ou l. M ap pran 12,50, m bay misye 12,50. Ay, fè l cho, fè l cho. Kanpe, kanpe, fè l cho. Ah. Fè l cho, fè l cho, fè l cho. Bon bagay, bon bagay. Pa, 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 pa. Ben, frè pa m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, frè. Ou bay tout bagay nan men w. Non, non, di l la, mesye. Ah? Non, eh, non, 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 non. Eben, n ap mache pye atè, eben, n ap mache pye atè nan Amerika, zo. Monchè, pa gen pwoblèm, n ap wè. Mesye, pou nèg yo vann nou yon soulye Aldo, mesye, pou 25 dola. Tandis ke yon soulye Aldo ap vann 250 dola, 125 dola yon bagay ap vann. Nèg yo vann mwen nan 25, se wo. Kounye a se, kounye a pou y al fimen oubyen pwogram, kòm plen pwogram moman an la. Bon, ban m mezire. Kèt menn, nèg yo mò sou mwen, mesye. Nèg yo bon sou mwen. Kèt menn.